E di nou non, Bab, avèk ki santiman ou menm ou ap afwonte lanmò jounalis Liliane Pierre Paul? Bon, nou konnen Madam Liliane Pierre Paul se yon ikon li te nan peyi a. Se yon moun depi lontan k ap batay, se yon moun ki fè yon pakèt batay nan peyi a, se yon moun ki goumen pou demokrasi anndan peyi a pa rapò rejim diktati divalyeris la, se yon moun ki te pran anpil risk e se yon moun ki te viktim tou. Enben, jodi a la, nou pa ka di maladi pase pran Madam Liliane Pierre Paul, men nou pèdi. Apre konbyen tan n ap gen yon moun tankou Madam Liliane Pierre Paul? Nou pral pran anpil tan. Nou pral pran anpil tan. Paske jodi a, jan de moun sa yo anndan près la, li pran anpil tan. Pozisyon Madam Liliane tou, se yon moun ki te gen yon pozisyon de mas, ki t ap defann mas la. Lè gon bagay ki pase anndan peyi a ki toujou prè, ki pran pozisyon l. Men si w ap gade jounen jodi a la, peyi a pèdi. Peyi a pèdi. E si w ap gade se tout kote ou wè lanmò Madam Liliane, ou wè l afekte tout kote anndan peyi a. Ou wè pa gen ankenn aktivite nan moman an pandan lanmò la ki ka fèt. E sa fè jodi a mwen menm, m vin donnen yon dènye omaj ke m vin nan radyo a. Demen si Dye ve 12, se antèman an, mwen menm, m vini, m vin wè moun yo pa rapò pou n pote solidarite nou avèk Madam Liliane, avèk radyo Kiskeya ki pa gen dwa tonbe. Fòk moun ki dèyè yo, fòk yo kenbe radyo a an vi pou radyo a pa tonbe, paske Kiskeya se yon bagay patrimwàn li ye. Paske yon radyo depi dat ki la k ap sèvi popilasyon an, Madam Liliane menm lè maladi pran l, men moun li t ap fòme yo nan peyi a, jounalis yo, moun sa yo fòk yo pran rèy li, e fòk yo swiv li tou nan liy li, nan chemen ke l te ye a. E sa fè mwen menm jodi a la, m voye tout senpati m avèk fanmi Madam Liliane, a pitit li, a fanmi l, ak sè l, ak zanmi l. Jodi a nou konnen se dlo nan zye a 70 an ke nou wè nou pèdi Madam Liliane. Men se Bondye k bay, se Bondye k pran. Se maladi, nou pa ka enpeche sa. Men nou di Madam Liliane, menm jan l te kontinye a, vwa l ap toujou rete kòm yon ikon anndan peyi a ki pou sèvi sosyete a, ki pou sèvi jèn gason a jèn fanm. Paske jounen jodi a nou bezwen jan de moun sa yo. E pa tout moun, e pa tout fanm ki te ka pran batay sa Madam Liliane nan pozisyon l, li te konn gen, e pa tout moun. Si w ap gade jounen jodi a, fanm pa fè politik, fanm pa pran pozisyon yo. Men ou wè Madam Liliane toujou nan tout bagay, li toujou pran pozisyon l, li toujou ap kritike, enben se sa nou bezwen jan de moun sa yo. Men nou pral pèdi anpil tan pou nou ta jwenn yon moun tankou Madam Liliane. Yon sèl bagay mwen di nou, kòm demen si Dye ve se antèman, m swete pou popilasyon an, tout kote w ye, se vini nan fineray la. Paske se dènye jou ke nou pral wè nou antèman Madam Liliane, ke sa pou n fè pou n fè l. Tout kote jodi a la, se fè yon bagay nasyonal tout kote nan tout zòn. Mobilize nou pou n fè yon bagay aswè a. Se sa m t ap swete m di tout moun nan popilasyon an. Paske jounen jodi a la m wè y ap kritike pa rapò a pozisyon, y ap di non. Yon moun tankou Madam Liliane ki goumen, jodi a gen de moun ki pa gen dwa pran pozisyon sa yo. Men demen se menm jan tou gen de moun k ap di, si yon bagay ta rive Bab, yo pral pran pozisyon kritik. Men se sa. Men jodi a la, gen nèg tèt kale phtk k fache. Enben, Madam Liliane e pa tiye yo tiye l. Se mouri l mouri, se maladi. Kèlkeswa w ta kontan, sa w pral kontan de sa. Li pa t fè peyi a mal. Si l te fè peyi a mal, sa k gen la jodi a, devan radyo Kiskeya pa t ap genyen l non. Ou wè se pa t yon kriminèl, ou wè se pa t yon gang, ou wè se t yon moun, yon fanm vanyan k t ap batay. Men ou wè se tout kouch sosyete a ki la devan radyo a la. Men lè w ap pran pòz, w ap pale, w ap pale. Men lè w t ap kraze peyi a, w t ap vòlè. E pou l te gen menm pozisyon avè w. E sa fè jodi a w ka kritike. Men jodi a si w ap gade w wè se jenès la, w wè se tout moun ki kanpe la, ki vin pote yon solidarite avèk dènye fineray k ap fèt la. Men yon sèl bagay, ou ka toujou jwenn ti ransè sa yo. Fòk w ap toujou jwenn yo. Men yon sèl bagay moun k ap goumen, fòk ou gen anpil kouraj pou sipòte. Men yon sèl bagay nou di yo, moun sa yo ki te pran pozisyon sa, m ta swete pou yo rejte sa, pou yo di monchè, sa yo te di a, ke nou mande padon. Se sa m ta swete yo. Yon sèl bagay nou di yo, nou la, n ap goumen, nou p ap kanpe. Menm jan Madam Liliane te kite yon flanbo pou nou, n ap kontinye avèk menm flanbo sa pou n kontinye leve l anlè paske nou menm, nan batay nou t ap mennen an, nou p ap kanpe. Menm jan nou toujou te swiv Madam Liliane nan batay li, pozisyon l ki te toujou gen. Ou wè, m ap gade apre dènye fwa lè Madam Liliane pral mouri bagay devan anbasad amerikèn nan. Men se premye jounalis m ap gade wi. Ou wè l ap bay jounal la avèk yon, l ap kriye, se lam o zye pa rapò a sa k te pase devan anbasad amerikèn nan. Lè lapolis t al tire sou moun devan anbasad yo, men m ap swiv, ou wè Madam Liliane ap kriye. Men lè w ap gade lòt jounalis yo k ap bay li, k ap bay nouvèl la, yo bay li. Men ou wè se yon lam, ou wè se yon dlo k ap sòti nan zye l. Sa fè l mal. Se pou moutre w èske moun sa yo n ap genyen yo ankò nan près sa. Èske moun de kouraj sa yo n ap genyen? Yon sèl bagay m di yo, ke Bondye resevwa Madam Liliane an byen e pou l toujou ban nou fòs e bay radyo a fòs pou toujou anplwaye yo, jounalis yo, pou yo kouvri yo pou n kontinye fè batay la. Èske w te gen yon trè bòn relasyon avèk jounalis lan? Bon, mwen menm m konn sa k pase, depi m timoun mwen menm, jodi a m gen 45 an. M. timoun, depi m ap tande radyo Kiskeya, depi fè 4 è ban m, w ap tande madam Liliane Pierre Paul, li di jounal la pral kòmanse mwen menm. A di se yon moun mwen viv, a 45 an jodi a m viv madam Liliane. Gen de lwa jodi a, jenès la pa viv madam Liliane. Yo jodi a, jodi a yo gen dwa pale de li. Si m ta di w m gen 45 an jodi a la, avèk depi dè tan m ap tande madam Liliane, men se yon moun, kèlkeswa kote m ye, m toujou rele e m tou konn vin nan radyo a tou. Lè y ap menase m tou, pa rapò a pozisyon batay mwen, se nan Kiskeya m vini tou. Paske se yon moun ki te toujou la, ki kwè nan yon chanjman nan peyi a. Paske la radyo Kiskeya e lakay mwen. Kèlkwa jan l ye m fò pase la. Men lè m nan difikilte m toujou vin la. Yo toujou pran pozisyon pa rapò. Enben se sa k fè mwen menm jodi a la. Pandan tout semèn nan m la. M toujou vin pote omaj pou tout semèn nan m la. E sa fè mwen menm m p ap janm lage radyo a. M ap toujou kanpe bò kote yo. Se sa. Ok. Pa gen pwoblèm. E nou di ke vwa sendika yo, vwa travayè yo, yo pèdi yon gwo alye. E lè nou konn fin ap fè de denonsasyon sou la violation des droits des travailleurs, keseswa nan sektè tekstil oubyen nan edikasyon, e tout moun ap tann kòman Liliane ap trete nouvèl la. Kòman, kisa l ap mete kòm touch li ladan l, paske youn nan bagay Liliane te toujou konn fè, se le devoir de mémoire. Devoir de mémoire, se raple moun yo kòman sosyete a te konn ye, sa n ap denonse jodi a, a ki pwen, a ki moman li te konn, yo te deja konn ap denonse yo. Nou panse ke depa Liliane kite yon vid, se pa nan Radyo Kiskeya, men li kite yon vid anndan sosyete a. Li kite yon vid paske se yon chan, se yon ranpa, Liliane se te yon ranpa. Se te yon ranpa, gen de fwa gen de nèg k ap fè de bagay, li di, a! E m p ap fè tèl bagay non paske aprè midi a m pa vle tande madan Liliane al denonse l nan jounal 4 è. Donk se te yon ranpa Liliane te ye. Liliane se te yon ranpa nan lit sosyal la, se te yon ranpa pou moun k ap defann dwa moun yo. E nou di se yon chan lib, nou pa ta, se ta, èske se yon chan lib k ap ouvè pou demagòg yo? Gen de demagòg, nou pa vle chan rete lib pou demagòg yo. Donk nan sans sa mwen menm, kòm sendikalis nan non anseyan, sendika anseyan yo, kòm sekretè jeneral CTSP, nou manifeste tout solidarite nou avèk depa Liliane, men youn nan pi gwo temwanyaj se ke se dènye evènman nou t ap fè e nan mwa janvye a, Liliane te resevwa nou la a, li te entèvyouve nou, nou t ap fè yon gwo.